Sa k ap fèt YouTube? Welcome back sou channel lan pou yon nouvo video. Fame Studio. Alò timoun, nan video jodi an, nou ka wè nan tit lan li di ke kisa ki fè nou pa t janm wè m ankò. I mean, se sèlman on semèn, men gon pakèt moun ki ekri m, y ap di Miss Darline ki kote w ye, Miss Darline, sa w fè nou la, Miss Darline. Ou ba nou vag, tout bagay sa yo. So pou tout moun ki te chache konn kijan m ye yo, paske m ye kòm fon semèn m pa poste, si m pa manti, yes. So, e sitou dènye video m te fè an tou, mwen te kòmsi pa t santi m byen paske Lesly te ban m bwè bagay. Ah, cheve a kole nan bouch mwen. Lesly te ban m bwè bagay ki, sa se Miss Darline lip gloss lan wi timoun, pa bliye pase al achte sou website lan. So, Lesly te ban m bwè bagay piman nan dènye video m nan, si w poko gad video a, al gade video a. M pa t santi m byen, m te tonbe vomi. Gen moun ki di m pa t vomi, yeah! M te vomi, like, poukisa kòmsi pou m pa t vomi epi pou m te act like m vomi, like, m te vomi paske m pa yon moun ki renmen spicy, m pa yon moun kòmsi ki renmen manje ki pike, kèlkeswa bagay ki pike a li pa pou mwen, so m pa renmen bagay sa yo. Yes, sa fè nou pa t wè m timoun, men rezon ki fè nou pa t wè m pandan tout tan sa. Se paske m te ale chache manmi m, m te ale chache manmi m ki te rete Louisiana, So li kite state lan, li vin rete Texas kounya la. Se sa k fè nou pa t wè m, m t ap kondwi, m te fè yon pakèt tan ap kondwi. Sòti de kote m ye an pou m ale Louisiana, li pran m apeprè 13 èdtan. 13 èdtan se 10, 13, kijan m ka di sa? Yeah, 13 èdtan. M byen di l, m byen di l, m panse m te di awa. So, li pran m 13 èdtan, 13 èdtan ale, 13 èdtan tounen, epi pou nou te kòmsi repran tout bagay yo, tankou furniture, tout bagay sa yo. So, li te pran m tan, se sa k fè nou pa t wè m pandan jou sa. So, vwayaj lan te sanse fè 4 jou, m ka di, 4 jou, epi lè m vini la pou m fè ti repoze, apre sa, pou m fè ti repoze, apre sa m te gen pou m t al achte de twa bagay pou boutik lan. So, m ap mete link lan down below, www.missdarlineboutique.com. Si w poko vizite boutik mwen an, si w poko pran bagay sou boutik lan, pase pran bagay sou boutik lan. So, m te di yè, fò m fè videyo sa pou m te kapab di nou ki kote m te ye. M konnen nou manke m anpil, m manke nou anpil, men li te lè l te tan pou m te tounen back ansanm avèk on lòt videyo pou nou. And again, nan videyo jodi an, timoun, apre m fin eksplike nou sa, men m te di nan tèt mwen tou, m ap montre nou de bagay. M gen de bagay la m pral montre nou nan videyo. M entwodui pwodui sa pou m montre nou li, pou m fè yon ti pale de li, ok? Pwodui sa, m konnen gen nan nou ki konnen l, gen nan nou ki konnen l, se Vashti shampoo ansanm avèk conditioner, ansanm avèk de lwil. Li gen de lwil ladan. Timoun, ou wè si ou bezwen cheve w pouse, si w bezwen cheve w pouse, se pwodui sa pou w achte. Pa okipe ankenn moun, nou konnen Miss Darline pa ba nou manti. Pa okipe ankenn moun ki pral di w achte sa, achte sa. Men pwodui pou fè cheve w pouse a. M pral retire perik la nan tèt mwen. M te di m pral retire perik la nan tèt mwen. Bon, m pral retire perik la nan tèt mwen. M gen pwodui sa, timoun, 2 semèn de sela, ok? 2 semèn de sela. Men m pa t gen tan pou m te itilize pwodui an, paske m t al chache manmi, jan m di nou an, apre sa lè m vini, m t ale achte bagay pou store an, pa vre? So, m kòmanse itilize pwodui a, m byen kwè on semèn de sela, timoun. So, si gen moun la ki konn gade videyo m, lè ke m te konn fè videyo pi souvan ansanm avèk bon cheve natirèl mwen, n ap wè diferans lan, ok? So, bon, m retire perik sa k nan tèt mwen an pou m montre nou, timoun. M pral montre nou. Men kijan cheve ki te koupe kòmsi bò lam yo te bòl, bò lam yo te bòl. Nan on semèn, m kòmanse itilize shampoo an ansanm avèk bagay sa, m ka wè diferans. Paske m te konn, prèske chak semèn, m ale fè on ti koupe yo, tou piti, ou konprann sa m di w lan, pou m kapab kenbe stil m te fè nan tèt mwen an, stil koup m te fè nan tèt mwen an. So, kounye a m te deside pou m te grandi cheve m. M pran pwodui sa, m chwazi ambassador pou pwodui sa. Lè m ekri Ayana, m di Ayana, m bezwen ambassador pou pwodui an, paske gen anpil moun ki di pwodui an bon, gen anpil moun ki di pwodui an bon, ok, m te di ban m eseye l anvan ke m te fè yon videyo sou li. So, m kòmanse itilize pwodui an, m lave cheve m, m byen kwè m lave cheve m 3 fwa avè l deja nan yon semèn, paske m se moun ki renmen lave cheve m, m pa renmen lè cheve m sal. Epi mwen itilize sa prèske chak jou. Nan yon semèn mwen itilize l, m ka wè diferans lan. Cheve m te konn kase anpil, like. Cheve m te renmen kase, tankou lè m pase fè ladan yo renmen kase. Cheve m pa kase, m ka pase peny nan tèt mwen, kounye a cheve m pa kase. Nan yon semèn wi timoun, cheve m pa kase. Cheve m vin pi strong, epi kòmsi teksti m te genyen an, jan cheve m te ye lè m te timoun. Cheve m te yon ti jan swa. M te tèlman kòmsi mete yon pakèt vye bagay nan tèt mwen, mete koulè, mete tout bagay, nou konnen mwen m se yon moun ki renmen mete yon pakèt bann vye koulè nan tèt mwen. Cheve m te vin kòmanse ap kase. So nou ka wè moun ki gen ki konn gad video m yo, yo ka wè foto m anvan, kijan cheve m te ye ansanm avèk kounya la, kijan lè m te fè koup lan, ok. So, nan video m lage avan yo, lè m te fèk kòmanse YouTube vè zòn like janvye, fevriye, m te montre kijan m penyen tèt mwen, ok. Cheve m te tèlman kout, m nèk pase ti jèl, epi m bwose devan. And then, wè li, ban m montre nou. M byen kwè nou ka wè, nou wè, nou kapab wè cheve a pouse. Nan on semèn, m ap itilize pwodui sa, m kapab di cheve m pouse. E sa se pa scam sa, se pa scam timoun, se pa scam. Al achte pwodui an, si w bezwen cheve w pouse, al achte pwodui an, se yon bon pwodui li ye, nou wè li, li fèt ansanm avèk dlo, li fèt ansanm avèk lalwa, li fèt ansanm avèk Barbadens, I don't know, m pa konn sa sa ye. Li fèt ansanm avèk leaf juice, li fèt ansanm avèk, li fèt avèk yon pakèt bagay, li fèt avèk dlo diri, li fèt ansanm avèk yon pakèt bagay ki pou ede cheve w grandi. Tout sa ki ladan yo nèt, tout se bagay natirèl. Si ou bezwen konnen plis de li, ale sou Vashti, ale sou Instagram epi voye demann bay Vashti oubyen ou ka a mande Vashti nenpòt kesyon, poze l nenpòt kesyon ke ou vle. And then ou ka ale sou Ainana tou sou Instagram. And then w ap kapab poze Ainana nenpòt kesyon ou vle, men mwen menm mwen garanti nou sa se pwodui moman, pwodui pou fè cheve w pouse a, se li menm. So, si w bezwen achte pwodui an, ou kapab kòmanse dè lendi, paske pou moman la kòd mwen deaktive, m gon kòd ki se Miss Darline 15, Miss Darline 15, ale sou website lan www.vashti, menm jan w wè l nan sa, .com, and then mete bagay ou nan panye w, epi lè w prale check out, lè w pral check out nan anba, lè yo fin di w konsa avan ou peye an, w ap mete kòd lan Miss Darline 15, epi w ap genyen 15% off. Pwodui an deja pa chè, epi l ap ba w 15% off ankò, ansanm avèk kòd mwen an. W ap achte l pi cheap. M vrèman, vrèman konseye nou pou nou achte l, si n bezwen cheve nou grandi, si cheve nou ap kase, kèlkeswa pwoblèm ou gen ansanm avèk cheve w lan, m vrèman konseye w achte set lan. Ou gen dwa achte yo grenn pa grenn, ou gen dwa achte shampoo an avèk kondisyonè apa, ou achte sa apa, men mwen menm m t ap plis konseye w pou achte tout set lan nèt, ok? Achte tout set lan nèt paske se cheve w ou bezwen grandi, se tout pou genyen, ou pa ka ap itilize yon bagay epi ou itilize shampoo, yon lòt shampoo epi ou itilize sa, ou wè sa m di w lan. So, si w bezwen wè vrèman vre efikasite an, paske m gon moun m te montre sa, moun nan di m, oh my God, cheve w pral pouse, paske mwen menm m te just achte yon sèl lan. M achte yon sèl ti boutèy, cheve m kòmanse pouse byen long. Men ou menm ou gen tout gam nan, fò gen tout, achte tout, ou ka pa vle achte tout, ok, it's still fine, cheve w ap still grandi, ok, men m plis konseye w pou achte tout. Itilize kòd mwen, Miss Darline 15, pou kapab achte bagay sa pou nou tout nou milatrès ansanm. Pa vin kite m milatrès pou kont mwen la, ok? Ok, m met perik la. M met perik la back nan tèt mwen pou m ka fini ti tèt videyo a m kòmanse a. Ok, nou ka wè diferans lan, kounya m pi cute, epi talè a m te pi an zorat. Anyways, se mwen menm, ok? So, m pa ka achte tout, m pa ka depanse lajan m pou met makeup, m pa ka depanse lajan m pou m fè cheve epi pou m still sanble menm moun nan. Pa gen bagay konsa. So, ok, men lòt bagay m pote pou nou jodi a. So, sou Miss Darline website lan. Miss Darline kòmanse mete plis bagay sou website lan, ok? Moun ki poko al sipòte m yo, moun ki renmen Miss Darline ki poko al sipòte Miss Darline yo, m pa konnen kisa n ap tann pou n montre m love lan. So, ale sou website lan, www.missdarline.com, paske mwen mete lòt bèl ti bagay pou nou. Mwen achte bèl rad mete pou nou, pou nou kapab achte. Se pa bagay ki sòti sou AliExpress, se pa bagay twal plastik, ou konn wè kòmsi jan twal bagay AliExpress yo sanble bagay twal mayo, tankou twal kilòt, ok? So, cheve a plede kole nan bouch mwen. Ok. Men ni, nou ka wè pwodui yo, nou ka wè materyèl lan. Wè li. So, gen bèl ti bout pantalon sa sou missdarlineboutique.com, ok? W ap jwenn li nan, w ap jwenn li jòn, men m bliye kòman yo di jòn. And then, w ap jwenn li an mov pal. M pa kwè sa e pink non. I don't know. Si w panse e pink li ye, comment below, men mwen menm m panse se mov pal li ye, ok? So, w ap jwenn bèl ti pantalon sa sou missdarlineboutique.com, free shipping, and then l ap vin jwenn nou, pantalon an ap vin jwenn nou sou 3 a 4 jou, ok? And then nou gen bèl ti rad sa, si w prale nan maryaj, ou ka mete l. Si w prale nan bèl ti seremoni, ou ka mete l, ok? So, se on bèl ti rad asòti li ye. Kwalite a, kalite a, ou kapab wè li. Men kwalite an, materyèl la, ou kapab wè kijan li ye. Li vrèman, vrèman bon, ok? Bon materyèl, ou ka lave w relave ankò. Se bon bagay Miss Darline vann sou website li, ok? So, m gen rad sa, li vini an jòn, epi wouj, epi w ap jwenn an woz tou, paske m sonje m te achte woz ladan, ok? W ap jwenn rad sa sou website lan, m kwè 30 dola sèlman, paske shipping nan ladan. M toujou di nou sa, m peye shipping, nou pa bezwen nan peye shipping nou. M peye shipping nan pou nou, epi l ap vin jwenn nou byen vit, paske mwen fè first class mail, ok? First class mail, outfit la ap vin jwenn nou byen vit. Men kijan li ye, m pa ka mete l sou mwen kounya la, paske m pral nan retire rad sou mwen. Men lè nou ale sou website lan, n ap wè l, paske mwen gen l sou yon modèl. So, men kijan li ye, li vrèman bèl, li vrèman cute, kalite an byen bon, se pa vye twal plastik, se bon bagay Miss Darline achte, mete sou website lan pou nou. So, degaje nou, ale pran afè pa nou sou missdarlineboutique.com, ok? And then, nou gen 3 set sa. Nou gen 3 set outfit sa ki vini ansanm avèk on anlè ladan, men anlè a, men tèt lan, epi li vini ansanm avèk on pantalon, nou kapab wè, men pantalon an, bon twal, li gen pòch ladan li, epi ou konnen l fè cho, epi li vini ansanm avèk ti tèt jakèt sa. Ti tèt jakèt sa, bon materyèl, timoun, bon materyèl. So, m byen kwè 3 set sa nan 20 konbyen dola, ale sou website lan paske m konnen gen moun ki va di m chè. M konnen gen moun ki va di m chè. Men fè diferans lan. Ale sou nenpòt kote ou pral achte vye twal, vye rad, vye twal, lè w kòmanse lave yo, kòmanse pa bon, sou AliExpress, l ap pran on pakèt tan shipping. Mwen menm m garanti w pa m nan p ap menm pran 2 semèn shipping. Si l pran pi piti, l ap pran 1 semèn shipping, poutèt bagay coronavirus, but nòmalman, li toujou pran at least 4 jou a 5 jou shipping, ok? And then, m garanti w, w ap relave, w ap relave, w ap relave. Sa se bon rad, kòmsi lè w al nan mall la, w wè bon rad w achte. So, mwen gen bon rad. M gen plis bagay k ap vini sou website lan toujou, paske mwen achte yon pakèt bagay. Yo poko rive vin jwenn mwen, men tout sa m achte yo se bagay bon materyèl, se rad k ap kenbe w, se rad w ap gen lakay ou, w ap fè nenpòt ane ap mete yo, ok? So, pase sou website lan, timoun, pase sou website lan pou nou sipòte Miss Darline. Pase sou website lan pou nou sipòte Miss Darline, pou al achte nan pwodui Miss Darline yo. Epi, m gen yon lòt bagay ankò, m gen yon pakèt bann bèl ti barèt m ap vann tou. Si w achte, m byen kwè yo devan, m pa t pran yo. Se 10 ladan yo. Non, 12, 12 barèt, m byen kwè. 12 barèt pou 10 dola. 12 barèt pou 10 dola. Se bèl barèt. Ban m al pran yo pou m montre nou. Ok, men ni, Miss Darline gon pakèt bèl, bèl ti barèt nou kapab wè. Se 10 ladan, 12 ladan yo. Wè jan yo vini byen bèl. W ap achte 12 ladan yo pou sèlman 10 dola, ok? N ap achte 12 nan bèl ti barèt sa yo pou 10 dola. So, pase sou website lan. Epi pou moun ki te ekri m yo, moun ki te bezwen Miss Darline kit lan. Moun ki te bezwen Miss Darline nail kit lan, nail kit lan back, m pa t gen nail kit lan ankò, men ni nou wè li bèl ti barèt, nou kapab al achte ladan yo 10 pou 12 pou 10 dola. Ah, m ki pa di 10. 12 pou 10 dola, ok? Nou mete bò tèt nou byen bèl. Pou moun ki t ap mande m pou Miss Darline Miss Darling Nail Kit lan pou yo kapab fè zong yo wòb. Yes, Miss Darling Nail Kit lan, nail kit lan, m pa t genyen ankò paske twòp moun, te gen yon pakèt moun ki t ap achte li. Tout moun bezwen aprann fè zong yo lakay yo pou kont yo. E nan kit lan, li vini ansanm avèk akrilik, li vini ak bwòs, li vini ansanm avèk dlo, li vini ansanm avèk tout sa ou gen bezwen pou w fè zong ou lakay ou pou kont ou. M byen kwè li vini ansanm avèk 11 bagay ladan. 11 bagay nan Miss Darling. Miss Darling se piyay sa mwen l bay timoun. Si nou pa achte sou boutik lan, m pa konn kisa n ap tann. Se paske n pa renmen Miss Darling. Yes, li available kounya la, m pa t genyen l paske m sold out 2 fwa deja. M sold out 2 fwa pou bagay zong nan, paske tout moun vle aprann fè zong yo pou kont yo, pou yo pa al depanse anpil lajan kay Chinese ankò, ou konprann. So, kit mwen bay lan, ou kapab fè zong ou plizyè fwa ladan li, w ap save kòb ou paske 40, 50 dola. Ou achte kit lan sèlman pou 50 dola, tandiske w al fè zong ou on fwa pou 50 dola, tandiske kit lan, ou gen dwa fè zong ou nenpòt 10 fwa ladan l pou sèlman 50 dola. So, tout moun wè avantaj lan, tout moun wè benefis lan, so yo achte li. So, mwen te sold out 2 fwa, men pou kounya, mwen gen kit lan available. Mwen gen kit lan available, mwen gentan fè 2 sè ladan li. So, kouri pran Miss Darling kit pa w lan pou aprann fè zong ou lakay ou. E ou pa janm konnen, lè w fin fò, ou ka byen aprann fè pou moun tou. So, ou ka byen kòmanse fè zong pou moun pou lajan. Se biznis sa Miss Darling t ap regle ki fè nou pa t janm wè Miss Darling depi semèn pase. So, m te vrèman bizi timoun. M te sonje nou anpil tou. M te sonje nou anpil. Pa bliye, m ap mete kòd la anba videyo a ankò pou nou ale sou vashti.com pou nou kapab pran bagay pou cheve pa nou. Bon bagay m pote pou nou. And then m ap mete website lan ankò anba sit lan pou nou kapab pran kèlkeswa sa nou bezwen an sou missdarlingboutique.com. Epi since mommy la, epi m gon matant mwen ki la tou, mwen ap pote anpil prank pou nou. M pral fè prank sou moun yo, timoun. M ap pote anpil prank pou nou. M pral fè nou ri, men m tounen, mwen tounen back, mwen tounen back. And then, m gon bon news pou nou ankò, Miss Darling pral tounen back travay. Rezon ki fè Miss Darling pral tounen back travay, se paske, sonje m te di nou konsa, nou rete nan yon apatman ki piti, paske nou t ap try pou nou achte kay pa nou, du fait que Miss Darling te kanpe travay, Miss Darling te kanpe travay, paske poutèt Lia t ap fè dan, bagay sa yo, mari m nan te fè m kanpe travay, but, yo mande pou mwen retounen travay pou nou kapab qualify. Paske, ane pase lè nou te fè l lan, yo te di nou kisa nou te bezwen paske nou te half qualified, like nou te pre-qualified, and then yo te di nou men kisa pou nou te bezwen, kòmsi nan sans fin peye, kòmsi bagay nou te achte, paske lè m te move bò isi an, m pa t move ansanm avèk anyen vrèman, m te kite tout bagay mwen kay manman m, so m te nan reachte kabann, reachte tout bagay sa yo, so yo te di nou pou nou fin peye l, but gras a Dye, gras a Dye, nou achte bagay yo pou nou, kòmsi te fin peye nan 2, 3 an, nou fin peye yo nan 6, 7 mwa. So, gras a Dye, nou fini ansanm avèk bagay sa yo. Epi, lè m tounen back, lè m tounen back nan bank lan, moun yo di m konsa fòk mwen tounen travay, paske si m pa tounen travay, mwen pa qualified. So, kounye a la, timoun, m ka di nou, mezanmi, m pral tounen travay, m gentan jwenn yon travay, m kapab kòmanse travay lòt semèn, m kapab kòmanse travay lòt semèn. Men m pa blage nou, m ap toujou fè videyo pou nou, m ap toujou fè kè nou kontan, m ap toujou kenbe men ansanm avèk nou. Epi, yeah, n ap wè m ankò nan yon nouvo videyo. Take care, lave men nou, fè atansyon ansanm avèk coronavirus lan. Mezanmi, gade, mwen ti jan kòmsi m pèdi lang rikòde m, wi. Kòmsi m pa ka rikòde ankò. Yes, m ap wè nou ankò nan nouvo videyo. Anpil lanmou pou nou, ok? Mèsi pou sipò.